Ou gen dwa chita lakay ou. Ou voye yon seri de bèl mesaj bay mari w nan travay li cheri. Lè fini, ou fin benyen, ou konnen ou fin fè yon bon ti manje kite pou li, ou fin benyen, ou met yon bèl ti rad byen seksi sou ou cheri pou w voye yon ti bout videyo ba li. Epi w voye kèk ti foto seksi ba li cheri. Ou panse lè l fin travay l ap rete? Non! L ap mande Bondye kilè pou l fin travay pou l antre lakay li cheri. Lari a p ap enterese l ankò. Bonjour, bonsoir mes amours, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa, jodi a wòl tounen back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a se Comment gérer une relation. Jodi a nou pral devlope yon bèl ti sijè. Bon, mwen di l ti, men se yon gran sijè. Comment gérer une relation en couple. Kijan w ka jere relasyon w lan nan koup. Lè m di koup, moun ki marye, mwen vle pale de moun ki marye. Gen moun ki an koup ki pa marye, gen tou lè w pale de an koup, se moun ki marye. Voilà mes amours. Kijan w ka jere yon relasyon nan yon koup pou l dire, pou l pote fwi? Paske anpil fwa konn wè relasyon an dire, moun yo jis pè pou moun pa fè chante sou do yo. Yo pè sa, yo pè pou moun pa bat tanbou nan do yo, yo jis rete kole. Men ofon nan relasyon an, pa gen anyen vrèman vre ki rete sere nan relasyon an. Kòman w ka jere relasyon sa a? M te di l nan yon videyo deja, wi mwen an koup. M ap viv an koup, m ap viv avèk mari m, pitit mwen. M pa pral di men kòman m jere relasyon m ki fè relasyon m dire. Men m pral pale avèk nou kòman nou menm nou ka eseye jere relasyon nou pou yo dire. Konsa tou gen dwa wè w nan yon relasyon gen 10, 15, 20 tan nan relasyon an, tandike moun sa pa moun pa w. Sa k fè m di l konsa, anpil fwa, ou konn wè w nan relasyon avèk yon moun, moun sa pa moun pa w la vre. Ou jis avè l, ou gade w wè w avè l. M gen enpresyon menm pa gen nou youn ki konn egzakteman poukisa nou ansanm. Nou jis gade nou wè nou ansanm. Epi w di ke se pa moun pa w la vre. Epi se nan 10, 15, 20 tan ou imajine w, epi ou vin jije bon, ke moun sa a se pa moun pa w la. Sa epi latè te mèt ap tranble, loraj te mèt ap gwonde, epi dja, relasyon an wonpi. Premyèman, ti bagay sa yo se bagay de baz yo ye, sa m pral di nou yo la, se edikasyon ou te resevwa kay paran w, edikasyon ou resevwa lekòl, edikasyon ou resevwa legliz. 3 bagay sa yo, yo pral ede w anpil lè w nan koup. Lè w t ap viv kay paran w, ou te kay manman w, papa w, ou te gentan gen yon abitid de vi avèk manman w, papa w, ou te wè kòman yo viv. Si w gen frè a sè, ou te wè tou kòman sè w a frè w viv, si yo pi gran pase w, dimwens si yo pi gran tou, nenpòt jan ou te viv avèk yo, nou te gen yon relasyon an komen. D'autre part, ou te gen dwa leve, ou pa t jwenn papa w a manman w. Prenons le cas de mwen menm, mwen pa leve a papa m a manman m. Mwen leve a sèlman manman m. E lè m leve tou, m pa jwenn yon bòpè pou m di ke m pa t jwenn papa m, mwen te jwenn yon bòpè. Non. M pa leve a ni bòpè, ni papa. M leve avèk manman m. Men pa konsekan papa m te toujou vin wè m. Papa m toujou vin wè m, men kòmsi m pa leve kòmsi pou m jwenn manman m ap dyaloge a papa m. Nou konprann? Se dans le cas mwen menm. Ok. Men gen moun tou, yo leve avèk manman yo, papa yo, wè kòman manman yo t ap fonksyone a papa yo, èske yo te konn joure, èske yo te konn goumen, kòman aktivite yo te ye anndan, epi an ce qui concerne frè avèk sè, kòman diskisyon yo konn ye, kòman vi an konn ye. Dabitid, frè avèk sè, dèfwa yo konn ti nan prise de bouche. Men ki pa janm dire pou anpil tan. Paske w konnen timoun, ban m afè m, m te met afè m la, ou pran l, pa manyen afè m, bagay, bip bip, nou tonbe goumen la bay de twa kout pwen, epi de twa mouvman tou wè tèt nou, tèt nou kole. Ok, sa se 1. Lekòl ou, ou gen yon edikasyon ou pran lekòl lan ki diferan avèk sa paran w ba ou. Sa paran w ba ou yo, m prèske di w, li menm avèk sa legliz lan ba ou an, m te ka mete yo ansanm. Lekòl lan vin ba w yon lòt bagay, paske lekòl lan vin anrichi konesans ou, li pale w de zistwa, de literati, de mat, tou sa. Legliz lan ankò, legliz lan ba w lòt bagay. Legliz lan ba w lòt bagay. Sa legliz lan ba ou a, manman w avèk papa w te ka gentan ba ou l depi lakay ou. Paske dabitid fò w leve, nan depi w ap leve yo di w priye. Anvan w dòmi ankò, yo montre w priye di Notre Père, kòm se yon priyè kouran li ye. Yo montre w di Notre Père depi nan piti w. Epi toutotan w ap grandi, toutotan w ap grandi. Bagay sa menm si, menm moun ki pa leve legliz, edike pitit yo pou yo lapriyè. Gen paran, se katolik yo ye, montre pitit yo priyè katolik. Ou pwotestan, ou batis, ou montre pitit ou priye. Konsa tou gen moun ki pa ni katolik, ni pwotestan, ni pyès relijyon, Yo konnen Bondye egziste, yo toujou di, di Bondye mèsi pou jounen an. Ou leve tou, di Bondye mèsi pou nwit lan. 3 bagay sa yo pral ede w vrèman, vrèman, vrèman nan yon koup. Nou prale brèf e rapid. Lòt bagay lè w rantre nan koup la, m pap pale de renmen an non, m pap pale de renmen kòmsi lè nou te rankontre nan renmen. M ap rantre dirèkteman nan fon an, nan koup la. Lè w an koup avèk yon moun, premyèman, kit fi kit gason, ou sipoze konn pase moun nan danfans li. Ou sipoze kòman konnen egzakteman kòman anfans moun nan te ye. Èske se te yon timoun ki te vrèman turbulan? Èske l te renmen goumen? Èske l te renmen pran afè timoun? Èske l te renmen zen, dans le cas de la femme? Èske l te renmen zen? Tout sa, fò konnen danfans moun nan kòman l te ye. Nan danfans li tou ki manje li te plis renmen lè paran l ba li. Fò konnen sa. Ok, lè w fin kite danfans lan, apre sa, ou sipoze konnen ki jan de fim moun nan renmen gade. Ou sipoze konnen ki koulè moun nan renmen. Ou sipoze konnen ki jan de manje moun nan renmen. Ki stil de fi tou li renmen, ki stil de gason tou li renmen. Paske anpil fwa konn a moun nan, stil ou ye an, moun nan pa renmen, se moun sa ki pral chanje w, li pral konvèti w an moun ke l renmen an. Li de bò, li ni pou fi an, li ni pou gason an. Dakò mes chéries, ou sipoze konnen egzakteman ki manje moun nan renmen. Pafwa tou, moun nan konn renmen w manje, men fi an pa twò bon nan manje. Nou pa ka inyore sa. Gen anpil fi nou konnen ke yo pa vrèman bon nan manje. Pa konnen nan jèn, nan lè yo te timoun, si paran yo pa t konn montre yo fè manje, ou di mwen si se yo menm ki pa t met aksan kòmsi lè paran yo ap montre yo fè l, yo pa t met aksan a sa pou yo te aprann li, sa vin rann yo koute yo trè chè lè yo antre nan granmoun. Menm si w te gen sèvant lakay ou, men gen yon ti manje mari w ap renmen se ou k pou ba li, li p ap bezwen l nan men sèvant. Li p ap bezwen l nan men sèvant, l ap vle se ou menm menm ki pou ba l manje sa. Sèvant lan ka la pou l fè manje chak jou. Men gen yon ti manje, gen yon ti soupe, se ou menm menm ki pou ba li l. Yon bagay m te viv, mwen gen yon pwòch mwen, li gen, se pa mari, se pa madanm nan ki zanmi nou, se mesye a. Li gen pwoblèm avèk madanm ni k ap fè manje chak jou. Li pa renmen manje madanm ni. M toujou di, si w pa renmen manje madanm ou, se pou di madanm ou, kòmsi mete plis presizyon nan manje a. Bay manje a plis tan, ou di mwens fè manje a avèk plis amou. Oubyen tou, si l pa konn fè manje, gade kounye a bagay yo modènize, nenpòt manje ou bezwen fè lè w moute sou entènèt lan la w ap jwenn li. San nou pa kontredi, tout moun pa fè manje menm jan. Nou klè sou sa, tout moun pa fè manje menm jan. M gen dwa fè manje yon fason, ou fè manje yon fason. Men pa konsekan, li pa deranje gou bouch ou. Ou konprann? Se toujou menm savè lan. Nou gen dwa pa pase menm chemen, men nou rankontre, nou rankontre, eskize, men nou rankontre menm kote. Nou gen yon sèl pwen de rankont, men nou pa pase menm chemen. Nou konprann? Mesye yo, ou gen madanm ou, madanm ou fè manje pou ou. Ou pa renmen manje madanm ou fè a. Oubyen ou renmen manje a men madanm ou pa fè l byen. Kòmsi lè w t abitye manje l kay paran w oubyen nan restoran, se pa konsa w konn jwenn li. Ou gen pou devwa pou w rele madanm ou pou di cheri, m pa t renmen manje a non, m te manje l, m fè w plezi paske se madanm mwen w ye, ou ban m manje a, m fè w plezi m manje l. Men lè w ap fè l ankò, mete plis presizyon ladan l, tou sa. Aranje l plis. Ou konprann? Aranje l plis. Ou gen dwa pa di l sa touswit. Nou gen dwa kouche, nou fin bwose, nou benyen, nou kouche, nou bay ti blag nou. Epi w di cheri, manje a, manje a te manke yon ti bagay wi. Fòk ou anplwaye yon tèm pou di l, ou pa nèk parèt. Sa w fè la? M konnen gen moun k ap di fi a, sa w fè la epi yo pran manje a, ou bese nenpòt bagay la, yo voye l sou moun nan. Ou chache yon tèm, ou chache yon estrateji pou di moun nan sa pou pa menm frase l menm. Ou konprann? Pou pa frase moun nan. Autre chose, mari ou, madanm ou sipoze zanmi w. Fò w toujou kominike avèk li. Fò nou toujou kreye des activités. Tankou kisa? M gen dwa chita la, m di cheri, jodi a n ap fè manje ansanm. Oubyen m gen dwa pa menm di w sa, epi w ofri m, ou di cheri jodi a n ap fè manje ansanm, n ap kwizine ansanm, n ap fè menaj nan kay lan ansanm, n ap jwe ansanm. Fò w toujou jwe a mari w, jwe a madanm ou, pou yon seri de abitid ou ba li yo. Lè w ba li yo a, se pa rete w ret avè l, se pa figi l w achte. Men ou plase pou fè sa. Li bon ni pou ou, ni pou moun nan. Li bon nan plizyè sans. Tout bagay sa w fè avèk moun nan, Lè l wè ou ka yon lòt moun, li p ap sote. Lè yon lòt moun vin ta anvi kòmsi vin apwoche l pou l ofri l yo, paske on ne sait jamais. Vin ofri l yo, li p ap may paske li abitye a bagay sa yo deja, madanm ni ba li yo deja, mari l ba li yo deja. Fò w toujou kominike avèk mari w. Pale de pwojè, kreye aktivite. Nenpòt bagay la. Epi, lè n ap fè travay tou nan kay la, kòmsi mete mizik. Pandan n ap fè travay la, nou tande mizik. Danse a vini pou n danse, nou danse. Pandan n ap danse a tou, ee, al sou kabann nan. Nou konprann mwen? Se konsa. Moun nan fè yon bagay ou pa renmen l, pa gade l jodi, pa gade l demen, epi aprè 5, 10 an, ou te fè m tèl sesi, ou te fè m tèl sela, m pa t sesi, m pa t sela ba. Moun nan fè w bagay lan, m ka konprann menm moman an ou pa aji. Men le jour suivant, la semaine suivante, ou ka di moun nan, ou te fè m tèl bagay wi, men w ap tann le bon moment. W ap tann le bon moment, ou di moun nan ou te fè m tèl bagay, m pa t vrèman kontan sa w te fè m nan. Pwochèn fwa, men kijan pou fè, men kijan pou fè, men kijan pou fè, men kijan pou fè. Ok, ou menm, ki gen, ki son moun ki gen pasyans, ki gen sajès, epi ou aksepte avèk tò an, ou bay rezon kote l ye an, ok cheri m pap fè sa ankò, bagay sa yo. Pandan m pale de sajès avèk pasyans, m santi sa louch pou yon moun di m li pa gen pasyans, li pa gen tolerans. Pasyans ak tolerans, m ret kwè se yon bagay de baz ou sipoze genyen lakay ou. Epi, m jije tou, m di lè yon moun di m li pa gen pasyans, li pa gen tolerans lakay li, m pa kwè l. Sa k fè m pa kwè l? Nan moun nan, moun nan di w li pa gen pasyans. Si w pa gen pasyans, se yon pwoblèm li ye lakay ou. Paske nan vi an, ou sipoze gen pasyans. Ou pa gen pasyans. Ou di ke ou pa gen pasyans, ou aksepte ke ou pa gen pasyans. Ou pa dakò chanje l. Sa vle di ke ou gen pasyans. Si ou pat gen pasyans, pasyans sa ou di ke ou pa genyen an, ki pa yon bon bagay, ou tap renonse avèk li. Si ou pa renonse avè l, ou gen pasyans wi cheri. Se sak fè yo toujou di on ne se connaît pas vraiment. Ou pa vrèman konn tèt ou. Ou di ou pa gen pasyans, men ofon ou gen pasyans. Si ou pat gen pasyans, pasyans sa ou di ou pa genyen an, ou tap renonse avè l, ou tap rejte l lakay ou paske li pa bon. Ou di ou pa gen tolerans, se menm bagay la. Wi ou gen tolerans. Si ke ou tolere tèt ou avèk yon defo, gen de defo yon moun genyen, li viv avè l, li akseptab. Gen de defo yon moun genyen tou, ou ka chanje l lakay ou si ke ou gen volonte. Ou pap chanje l si ou pa gen volonte. Men si ou gen volonte, w ap chanje l. Si w di m ou pa gen pasyans, mwen pap kwè w. Mwen pap kwè w. Non, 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 non. Gen yon bagay ki ka pase, ou di, a, m pap pèdi tan m nan sa. M ka konprann. Men jeneralman, si w di m ou pa gen pasyans, m ap di w non, se pa vre. Ou pa konn tèt ou, ou pa konn si w pa gen pasyans vrèman. Ofon, ou gen pasyans, paske sa k pa bon nan ou an, ou aksepte l, ou pa rejte l. Ou gen pasyans avè l. Si w pa t gen pasyans avè l, cheri, ou t ap rejte l, paske w t ap wè l pa bon nan ou. Anpil fwa w ap di tèt ou, ou pa gen pasyans pou fè sesi, ou pa gen sajès pou yon tèl bagay, tandiske li koute w pri. Li koute w pri Nobel, jan moun yo konn di, li koute w pri l pa vo. Paske nan lavi, fò gen pasyans, fò gen tolerans, fò gen sajès lakay ou. Dakò mes chéris, on ne se connaît pas vraiment. Vwala, se jan m di nou an, kreye aktivite avèk moun ou. Si moun nan fache, moun ki antò a, mete tò a kote l ye an, moun k ap mande eskiz lan pou li mande eskiz, pa di non m p ap achte figi entèl, m p ap mande l eskiz, m p ap sesi, m p ap sela, ba non, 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 non. Nou toulede a nou egalego. Gen mesye yo tou ki tyen aske se fi a k pou fè tèl travay, fi an tou di se nèg la k pou fè tèl bagay. Gen gason m konnen, gason p ap leve pay nan kay. Gason m konnen k p ap leve pay nan kay. Li sèlman al travay, vin sot travay, benyen, manje, telefòn li, gade match, sètou. Non, li pa konsa. Fò bagay yo ekilibre nan kay la. Il faut que yo ekilibre. L ap bon ni pou mwen, ni pou ou, ni pou timoun yo demen, lè yo pral fè fwaye pa yo, pou yo di, m te wè manman m ak papa mwen lè yo t ap leve, men kòman yo te leve, men kòman yo te leve. Mwen menm tou, pa m nan, li ta sipoze plis pafèt. Vwala, se konsa. Pa di se gason k pou fè sa, se fi an k pou fè sa. Sitou mesye yo. Nenpòt bagay madanm nou ap fè, mennen. Konsa. Konsa pou yo ye. Tout bagay la se pou nou konsa. Sa ka rive m konnen gen de bagay ou pa pataje a madanm ou, ou gen dwa gon frè, ou gon bon zanmi ou, ou pa pataje l a madanm ou, oubyen ou pa pataje l a madanm ou nan moman, men kanmenm w ap pataje l avè l. Ou konprann? Sa pa fèt. Nan relasyon an, nou toulede sipoze konsa. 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 Pa gen afè pa, pam, pam, pam. Non. Dakò mes chéris? Mwen di nou sa ankò, nou menm mesye yo, madanm nou fè yon manje nou pa renmen l, di madanm nan sa. Di l sa, si se nan kou kwizin n ap voye l, ke nou voye l ale. Nou menm fi yo lè nou nan kay la tou, pa pede lage vye kòd. Nou konnen depi w fin fè de twa timoun, tete a p ap menm jan. Gen de moun tete a rete entak, men gen de moun tou, tete a grandi. Mwen tankou mwen menm tete m grandi, bèl grandi. Tete m bèl grandi, kò m tou, tout mwen menm grandi, m gwosi. Nou konprann? Men pa gade sou sa w konnen w fin marye, ou gen mari w, ou gen pitit epi w vire tounen w lage, ou lage vye kòd tete w. Men, pa m yo pa ka souke. Si m te ka souke yo, m ta souke yo. Ou lage vye kòd tete w, mete vye jip anlè tete w, epi mare vye tèt ou, epi mete vye zong ou sal, zòrèy ou sal. L ap kouri paske l te gen pou l kouri. Paske w konnen, m di l deja nan videyo an la, ou gen dwa avèk yon moun ou fè 10 an, 15 an, 20 an, moun sa pa janm moun pa w la vre. Nou pa ka inyore sa mes amours, nou konn sa m ap di an. E pa moun pa w lan vre. Nou gen pou n separe kanmenm, qu'il pleuve, qu'il tonne. Au bon moment, nou gen pou n separe. Dakò mes chéris? Kenbe mari nou tight, kenbe madanm nou tight, dakò? Kenbe konsa, jan nou te di nou marye nou ansanm nan, kenbe konsa. Nenpòt bagay ki pase a lang a dan pa janm pa mòde. Men ann swiv yon fason kòman nou ka jere sa. Se lòm nou ye. Se lòm nou ye, lòm toujou fè erè. M ka toujou fè yon erè. Men erè m te fè jodi, m fè l demen, m pa sipoze fè l yon twazyèm fwa. Pa gen kenn kote y ap aksepte yon erè nan men w pou 3 fwa. Ou fè l yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, non, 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 non. Dakò mes chéris? Yo toujou di de towo pa viv nan menm pak. Se pou nou fè konsa, jan m di nou an, konsa. Lè w ap mache a mari w tou, mon dènye bagay m pa di nou, lè w ap mache a madanm ou, madanm ou toujou fè an sòt ke men w lan men l konsa. Nenpòt kote nou ye, men w nan men l konsa. Sa se yon gwo atachman li ye. Men w nan men moun nan konsa. W ap mache avè l epi w foure men w nan men l konsa. N ap mache. Tout kote n ap mache. Ou mèt nan pòt a moun nan, ou nan lari a men w konsa avè l. Omwen lè nou lakay la n a diskite, lari a pa bezwen konnen kisa nou gen. Dakò ma chérie? Se tout sa m te pote pou nou jodi an. Kòman pou jere relasyon nou an koup. An reyalite gen kèk bagay la mwen pa di yo. M panse ke nan yon lòt videyo, m pa konnen, n ap pale plis de sa. Dakò ma chérie? Mwen konnen m renmen nou anpil. Like, kòmante, pataje. Bye bye, enjoy.